What's up, guys? I'm gonna show you how to make a burger. Yeah. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Wi! Kòman nou ye? Wi! Kòman nou ye? Ou lè viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Sa ka fèt tout moun, jodi a m pral moutre nou kijan pou fè on cheeseburger. Yeah. Cheeseburger sa, on moun te request li, oh, kèk moun. Depi ane pase, wi, kèk moun. M sonje te gon moun ki te mande sa an premye, yeah, aprè sa gen lòt moun ki te mande nou sa. Wi, kèk moun te deja mande nou kijan pou fè burger. So jodi a, m pral moutre nou kijan pou fè on cheeseburger. Epi jan m ap moutre w kijan pou fè li, se pa sa ou achte ki deja friz la. Se ou pran vyann moulen a, vyann moulen? Vyann bèf moulen, men pou ou kraze l an jan, ou pla l jan, whatever, w ap wè kijan pou ka fè cheeseburger a. So yeah, so si nou vle aprann, rete toujou. So si w nouvo nan chanèl la, men vle di nou pa bliye abòne a chanèl la. Yeah. Pa bliye ban nou thumbs up si w renmen videyo a. Pa bliye comment down below. Epi pa bliye pou pataje videyo a, paske fò pataje pou grandi chanèl nou. Yeah. Epi pa bliye, lè nou rive 10K, n ap fè yon giveaway. Sa vle di, pataje, pataje, pataje videyo a pou nou rive 10K. Lè nou rive 10K an, n ap fè yon giveaway. M pa konnen kiyès nan nou, konbyen nan nou k ap jwenn e konbyen moun n ap bay tou. Sa ka rive nou bay 5 moun, sa ka rive nou bay 10 moun, tou depan de giveaway nou chwazi fè an. But nou gen plan an deja, guys. Wi. Pa bliye, pa bliye sa. Sa vle di pataje videyo an avèk moun nou pou chanèl lan ka monte, pou lè 10K an rive, pou nou fè giveaway la, ok? Wi. So, madanm mwen pral fè yon burger la. M deja konnen kòman pou m fè burger mwen menm. Ou wè sa m di? Pa vre, cheri? Pa vre? Oh, I don't know. Why would y'all do sa? Pa vre, cheri? Y'all di sou konn kijan. Yeah, so rete avè nou pou nou ka moutre w kijan pou fè cheeseburger a. So, vin pot Joaquin! Wi. So yeah, so vin pran ti fun sa avè nou pou fè burger a, tande mizik, tout sa. So, wi, rete avè nou pou nou wè kijan pou fè burger a. So yeah, ti cheri m yo, ban m moutre w, se premyèman ou bezwen pou fè burger a, se vyann bèf la. Vyann bèf moule. I don't know si m di l byen, si m pa di l byen, di l byen. Vyann bèf moule. Moulen, yeah. Moulen. Ok, sa la. Lè fini w ap bezwen pen pou mete burger anndan. Nenpòt pen, non? Yeah, pa nenpòt, I mean, sa de chwa yo. But se pa nenpòt pen vye. Se pa nenpòt pen. Ok, pa nenpòt pen. W ap bezwen pen ki tankou burger buns la. Ou konprann ki konsa. Jan w wè nan foto a. M gen leti, m gen zonyon, w ap bezwen ze a pou mete anndan burger a pou kole, m ap moutre w kijan. Ou ka di, ze, sa yon ti jan biza. Non, n ap wè, paske se li ki pral kenbe burger a ansanm. Lè fini ou gen fwomaj, cheese, pou mete sou burger a. Lè fini nou gen garlic powder, onion powder, epi ou gen yon ti sèl. Yeah, nou gen yon ti sèl. So yeah, lè fini nou gen ketchup. So yeah, so ou ka mete lòt bagay ladan, gen lè fwa m konn mete yon ti piman anndan, si m vle burger mwen yon ti kal pike, men m ap fè li yon ti jan senp jodi a, paske ou konnen timoun yo, menm tomat m pa menm genyen, paske kèk nan timoun yo pa renmen tomat ladan, so m just fè li byen senp. Se de chwa ou kijan, kisa ou vle anndan, just pa mete twòp, li pa twò sale. So, yeah, se sa nou genyen, nou genyen yon bòl la. Ou konprann, pou nou kòmanse melanje. So, kounye a nou wè kisa nou bezwen, an nou kòmanse pou wè kijan pou fè l. Byen plante li. Lè m fè burger yo, m fè li yon ti jan pi gwo, paske lè ou mete l sou fou a, yon ti jan vin piti anpil. So m fè li yon ti jan laj pou l pa twò twò piti lè l chofe a. So yeah, men kijan yo ye, m fè burger yon ti jan gwo fwa sa, men m gen kèk ti piti tou, men m fè yo gwo paske, you know, m just vle gwo burger, you know, bèl ti gwo burger pou vant plen. Men ou pa bezwen fè gwo se gwo gwo anpil non, men y ap vin yon ti jan piti lè ou fri li vre. So, kounye a m pral al nan fou a pou m ka kòmanse, pou m ka fri yo. So, m mete yon ti kal, pa anpil non, ti kal lwil nan plato a. Epi, m fè konsa paske vyann bèf fè anpil lwil. So, m pa vle li twò grese, so m just mete l konsa. Epi, si w renmen manje l ak fries, m konnen kay sa renmen manje yo ak fries. Nou deja mete, nou deja gen fries nou la anba fou a, m just mete li, yo deja koupe, mete yon ti sèl. Si w vle, ou ka koupe yo pou kont ou, mete l anba fou, oubyen ou ka fri li nan chodyè, but, you know, m just mete l anba fou paske li pi senp epi mwens grès. So yeah, so kounye a nou pral kòmanse, nou pral kòmanse fri yo. Papi pral fri yo paske li, pa vre, papi? Oh, wi! Wi. Yeah, so m pral fri fries. Oh, di fries. M pral fri burger a. So guys, kòmanse burger a la, gen 3 la k ap byen fri. Madanm mwen ap vire yo la, ou konprann? Ou te bezwen so, ti help. Yeah. So, ou konnen, lwil la vole, m pa vle twò pre pou l pa vole sou mwen. So, sa se 3 k ap fèt la, apre sa pou l mete 3 lòt ankò, epi plis sa, epi fini. So, burger yo jan nou wè a, byen fasil. Pafwa ou ka wè bagay la, ou panse l difisil, men li byen fasil. Konprann? Byen fasil. Epi byen gou tou, lè w ka fè l pou kò w, ou fè l jan w ta renmen l ye a. Ou konn kisa ki ladan l. Yeah, ou konn kisa k ladan l vre. Jan w ta renmen l ye a, tou, ou fè l nan gou w. Yeah. Ou konprann? Lè w al achte nan McDonald's, Burger King, ou pa konn sa yo met ladan l. Yeah, ou ka fè l nan gou w. Konprann? Vrèman bèl. Cheese la. Mete li pandan l cho. Ouvè l. Pou l ka fonn. Mete l sou tou lè twa. Good. So, men plat la, men mete leti a, gen cheese, pòmdetè a, epi m mete sa sou sa. Epi l pare pou manje. M pral fè asyèt timoun yo. Oh, m bliye mete zonyon an, wi. M ka mete yon zonyon ladann tou. M bliye mete zonyon. So yeah, burger a bèl wi. Sa nou panse? Tout m ap kite pou. So papi pral di kijan l ye. Yeah, m pral frape burger a, epi ti fries mwen bò kote m tou. Burger a bon. Vrèman, vrèman bon. So, nou menm nou pa ka goute. Ban m goute, ban m goute. Oh, talè non. Ban m yon ti bout nan bouch mwen. Bon, mwen pran yon bon gwo kout dan. Bon, mete. Talè, talè, papa. Burger a bon anpil. Talè. Ban m ba madanm mwen goute. Burger sa rele koupe dwèt. Non, non, lè w ap manje yon bagay, bagay lan tèlman twò gou. Epi w ka mòde dwèt ou san w pa konnen. Bèl konsa. Yeah. Burger a bon anpil. Bon, wi. Yeah. Epi tou gen ti fries bò kote l. Si w vle ou ka mete, ou ka mete ti, ah. Kòman yo rele ankò? Hein? Ketchup? Ou ka mete ti ketchup bò asyèt lan ou manje avèk fries lan. Oubyen barbecue sauce la, non, sa pa depan de sa moun nan. So yeah, so m pral fè pa mwen paske m te pran goute nan pa papi. So yeah, m pral al fè plat pa m. So, si men kijan nou fè burger a, m ta swete tout moun renmen kijan nou fè burger a pou m vin la pou papi. So, m vle di nou mèsi anpil pou gad video sa avè nou. Yeah. Comment down below si nou renmen ti vibe burger a ki ap pase la. Ou konprann? So, pa bliye abone a chanèl la, pa bliye, pa bliye ba nou yon thumbs up, comment below, epi pa bliye pou pataje video a, share video a. Epi pa bliye pou mete notification bell la pou ka wè chak tan nou lage. Paske m wè anpil nan yo di, nou manke nou, nou manke nou, men mete notification bell la pou nou ka konnen nou lage video yo. Oubyen tou swiv nou sou Instagram, Wi. Lè nou lage w ap toujou wè nan story Instagram nou, lè nou lage w ap ka swipe up byen fasil. Wi. Fè tout bagay sa yo. So yeah, so nou pral al manje, m ta swete n ap fè pa nou tou, al manje. So, bye!